Hello hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la si ou menm se premye fwa wap gade videyo nou, mwen vrèman apresye sipò nou e mwen envite ou pou ou kapab abone ok, sa fè yon bon ti tan nou pa wè mwen, mwen konnen m pa m fè yon bon ti tan m pa la men se pou yon bòn koz ok, mwen pa pale ansanm avèk nou, se paske non sèlman mwen tap travay sou website mwen, Answit tou kounya la mwen vin travay tou sa ki fè mwen vrèman humm manke tan pou poum kapab fè plis ti video men map òganize sa paske mwen apèn antre nan travay la mwen te bezwen ajiste mwen tou sa ok se sak fè mwen pa vrèman fè ti video pou nou ok donk jodi an se pa pou sa mwen la ok mwen vini poum kapab prezante nou humm biznis mwen an mwen te fè sa deja nan yon pòs paske m pat ka reziste Se nan weekend sèlman mwen genyen ti tan, mwen pat ka reziste pou m te tann weekend pou m te kapab vin pale avèk nou. Mwen te fè sa deja nan yon pòs. E mwen vrèman emu, mwen sezi pou m wè konbyen nan nou ki gentan reyaji, ki gentan kòmande, ki gentan resevwa pwodui tou sou site la. Waw! Mwen vrèman vrèman pa gen mo pou m kapab remèsye nou mes chéries, mwen di nou yon gwo mèsi de tout cœur, mèsi nou toujou ap sipòte mwen depi lè kòmsi mwen menm a Wissy nou kòmanse chanèl nou, nou abone, nou pataje videyo nou, nou kòmsi kòmante feedback nou yo, yo vrèman vrèman pozitiv e ya anfen. Mwen vrèman di nou yon gwo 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 mèsi. E se gras a nou ki fè nan yon sans jodi an mwen kapab gen akonplisman sa. Se nou menm nan yon sans ki toujou ap pouse mwen, ki toujou ap di m Mati poukisa w pa fè pwodui cheve, Mati poukisa w pa fè si, poukisa w pa fè sela. E mwen vrèman vrèman rekonesant anvè nou menm, mwen vrèman di nou yon gwo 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 mèsi. Mwen di mèsi tou avèk Bondye, mèsi avèk anpil nan nou tou. Gen kèk zanmi ki toujou ap pouse mwen, ki toujou ap banm konsèy, ki toujou ap ede mwen tou. Mwen di yon gwo mèsi. Mwen pa vle site non pou m pa nan yon sans kite moun dèyè ok. Mari m tou, lè l wè kòmsi mwen deside mwen fè sa, li ban mwen tout sipò ke posib e tout sa mwen vrèman vrèman kontan. Ya mwen di tout moun yon gwo mèsi ok ma chérie. Donk kounya la mwen pral di nou tout sa ke nou menm nou ap jwenn sou website la. Pou kounya la pou pwodwi cheve se 2 pwodwi cheve sèlman ki genyen men genyen tou kèk akseswa kote ke m te vle yon shop pou m te kapab non sèlman vann pwodwi cheve answit pou m te kapab vann tou akseswa ki kapab ede nou pran swen cheve natirèl nou ok. Donk se sak fè kounya la nou genyen 2 pwodwi cheve avèk kèk akseswa ke m ap prezante nou. Mwen genyen 2 lwil sa yo ki nan size 2 ons, answit 4 ons, ok. Lwil la li rele Naturally Madi Stimulating Hair Growth Oil ki nan 2 ons, ok. Mes chéries, se yon lwil ki non sèlman kapab ede ou si ou gen alopesi, si ou gen cheve tou ki manke fòs, l ap ede ou tou grandi cheve ou, tou sa, ok. Li fèt avèk de engredyan ki vrèman natirèl, ki genyen poud ayouverdik yo tou, donk tou sa, fenugreek, ki kapab ede ou vrèman grandi cheve ou. Donk mwen vrèman, vrèman kontan. Epi pwodui a fèt avèk lanmou, tou sa, ok ma chérie. Epi sou chak ti grenn boutèy yo, sou chak, mwen priye sou yo. Oh my gosh, yeah. M pa konnen, m jis mete lanmou nan sa, ok. Donk ke Bondye travay sou chak grenn nan nou ki deside achte lwil la, ok. M pa konnen, nou konnen mwen renmen Bondye, m son kretyèn, donk tou sa, mwen envite Bondye nan tout sa ke mwen menm mwen ap fè, ok. Menm sou lwil la tou, n ap wè yon ti vèsè ki se vèsè, yonn nan vèsè prefere mwen, ki se Jeremi 29, vèsè 11. Yeah, donk, ok, donk lwil la, li vini 2 ons, epi 4 ons, ok. Sa li vann 15 dola sou website la, epi tou, sa li menm, li vann 30 dola, men pou kounya la, mwen fon ti desann li a 28 dola, men li p ap rete konsa nèt, mwen deja di nou sa, si nou ap pran, se kouri pran l, ok. Epi, ma chérie, kòm lòt sa m te di nou ankò, pwodui cheve, mwen genyen. poud ayurvédique sa ki genyen, ki konpoze de 4 poud, ok, de 4 poud ayurvédique ki kapab non sèlman ede ou booste pou cheve ou, li ede ou tou pou kapab gen cheve ou ki fèm, li ba ou volim nan cheve ou si cheve ou manke fòs, ou bezwen volim tou, epi li ranfòse rasin cheve ou, kòmsi pou yo pa kase twòp nan yon sans, epi li ede ou tou si ou gen po tèt ki grate, tou sa, li ede ou si cheve ou ap pede kase, sitou moun apre akouchman yo, donk sa, poud sa li kapab ede ou. Kòman ou menm ou itilize l, se sèlman ou itilize 1 a 2, 3 ti kiyè, ou annik melanje l avèk nan yon ti dlo tyèd, epi si ou gen yon deep conditioner oubyen yon conditioner rinse, ou kapab sèlman melanje l avèk li, epi vwala, li pare pou ou kapab itilize. E sa, pou m di nou, mes chéries, li se 10 ons, ok? 10 ons, se bokou, bokou, bokou. Wè, gade, li bouche vizaj mwen. Se anpil, li vann 25 dola sou website la, ok? Donk, se bon, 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 bon bagay. Li gen poud amla, li gen fenugreek, li gen yon poud ki rele orti, answit li gen tou henné powder, ok? Donk, se 4 poud sa yo ki vrèman, vrèman bon, ki kapab ede nou grandi cheve nou. Answit, fòtifye cheve nou. Apre sa, kòm lòt akseswa ke mwen menm mwen genyen sou website la kounya la, mes amours, mwen genyen bwòs sa yo, se detangling brush ki kapab non sèlman ede nou byen demele cheve nou, epi l ap ede nou tou pou cheve nou pa kase, ok? Ban m al pran pa m nan pou m kapab montre nou kòman sa ye, ok? Mwen gen, jis avan, mwen gen 3 koulè. Mwen gen vè, mwen gen nwa, epi mwen gen woz la. Donk, nwa lan, li 15 dola, epi sa yo, yo menm, yo 16 dola. 1 dola de diferans, men se menm bagay la, ok? Se jis paske m panse gen moun ki pa twò, twò enterese avèk nwa lan. Se sa k fè mwen mete li yon ti pri diferan, ok? Men, tout sa yo se menm bagay ki vrèman, vrèman kapab ede ou byen, byen demele cheve ou. Men li vini tou avèk yon sa ladan kote ke ou menm si ou vle ou kapab arete li. Men mwen menm mwen prefere itilize l konsa san m pa arete l. M pral pran pa m nan pou m kapab montre nou. Ok, donk m ap tounen. Wi, mes amours, nou kapab wè ke bwòs la li vrèman, vrèman, vrèman fleksib, ok? Li pa di ditou. Nou wè, se pa bagay kòmsi ki pral rache cheve nou. Donk, lè n ap itilize, nou konnen konsiy yo dabò, ou demele avèk dwèt ou, answit ou pran yon peny ki gwo dan, ou dimwens yon detangle brush, detangling brush pou kapab demele cheve ou, ok? Donk, mwen itilize l, lè w ap itilize l, dabò ou kòmanse nan pwent, epi vwala, se vrèman, vrèman byen ki ede w demele cheve ou. Nou wè sa m ap di an? Donk, sa se la ou kapab mete brakèt la. M pa konn kot brakèt pa m nan ye pou m ta montre nou byen, men antouka, la se la ou kapab mete brakèt yo, epi, ya, si ou vle, men mwen menm jan m di w nan, se konsa mwen itilize l, m vle l plis fleksib ke posib. Apre sa, mes amours, lòt sa n ap jwenn sou website la, mwen genyen plizyè bonè saten, ok, ki vini nan plizyè koulè. Mwen genyen sa yo, jan nou ap gade a, yo vrèman laj, ok. Mwen genyen koulè sa, mwen genyen tou koulè sa. Epi ankò, mwen genyen tou koulè sa. E m kwè mwen genyen 7 kalite koulè, mwen genyen sa tou, si nou menm nou enterese. Nou genyen sa. Nou genyen sa tou. M gon lòt ble m pa vin avè l. Ok. Donk, si nou vle, nou kapab ale sou website la. Non sèlman m ap mete l pou nou nan deskripsyon an, epi m ap mete l tou nan ekran an si ou menm ou vle. Ok. Epi m ap fè yon pòs tou lòske mwen poste videyo a pou nou kapab wè. Donk, pou kounya la, mes chéries, se sèlman sa mwen genyen. Mwen kòmanse avèk lwil pou grandi cheve a. Answit, mwen kòmanse tou avèk poud ayurvédique la ke nou menm, nou kapab achte. Wi, ya, m panse se tout sa mwen genyen sou website la. M pa vle fè videyo a twò long pou nou kapab gade. Epi, m ap tann sipò nou. Mèsi ankò a chak grenn nan nou ki deja sipòte mwen. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Ok, donk mèsi a ou menm ki te pran ti tan pou te kapab gade ti videyo mwen. Pa bliye like, kòmante, pataje pou plis moun kapab dekouvri nou. Epi, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.